Ou ta renmen konn kòman pou prepare yon ti pwason konsa avèk bwokoli, nòmalman nou vin avèk videyo a pou ou. Jis avan, n ap ba w yon ti tan pou w al abòne, n ap tounen. Pou prepare yon ti pwason konsa, donk w ap bezwen pwason an, w ap bezwen bè, w ap bezwen bwokoli, epi w ap bezwen epis. Nòmalman, nou menm Ayisyen, nou pa itilize epis lòt moun, nou prepare nou menm pwòp epis pa nou. Si toutfwa w pa ta konn kòman pou prepare yon epis, w a kite yon kòmantè epi nou menm n ap pataje ansanm avèk ou kòman nou te prepare epis sa. Donk nòmalman, pwason an li te gentan achte tou grate, men nòmalman nou te santi travay la pa t tèlman twò byen fèt, se sa k fè nou menm nou ap ba l touch pa nou. Bon, ta sanble, hey! Bon, ta sanble m tèlman prè pou m ba nou videyo a, m genlè pa menm salye nou menm. Timoun, kòman nou ye? Sa k pase? N ap boule. Samy nan kay la, sante matènèl e enfantil. Donk, jodi a se yon gwo plezi pou mwen pou m pataje ti videyo sa a ansanm avèk nou. Ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, pa bliye abòne avèk chanèl la. Chanèl sa a li menm nou pale de sante fanm ak timoun. E m gen, w ap gen yon lòt moun w ap jwenn sou chanèl la ki se madanm mwen Wissy. Li menm tou ki gen yon lòt chanèl kote ke yo pale de pwodui natirèl pou cheve, moun ki fè cheve natirèl. Donk nòmalman li t ap bon si ou menm ou fè natirèl pou abòne ansanm avèk yo, ki chanèl yo a ki se Naturally Mati and Wissy. Al sipòte yo. Donk nòmalman n ap di yon gwo mèsi tou ansanm avèk tout moun ki toujou la pou sipòte nou, ki toujou like e pataje videyo yo. Nou di w yon gwo mèsi. Nou pa t ap ka rive kote n rive a la si se pa t ou menm. Donk mèsi ou menm ki apèn vini tou, pa bliye anvan w fin gad videyo sa, abòne ansanm avèk nou. Donk pwason an la, l ap pran pil sitwon, n ap netwaye li, se sa k ap fèt, epi apre sa pou nou montre w kòman nòmalman e pwodui final la. So nou fin sizonnen pwason nou, premye bagay nou fè, nou lave l avèk yon ti dlo frèt pou retire tout sa ki nan pwason an. Epi nòmalman apre sa nou relave l ankò avèk yon ti dlo cho. Men yon bagay ou bezwen pran anpil atansyon ansanm avèk sa, se ke pwason li pa mal pou kwit, pa kite dlo a twò cho, epi tou e pa kite l twòp nan dlo cho a. Donk apre sa, m retire l, m mete l nan veso ke m pral mete l nan fou a. Donk mwen itilize epis lan, w ap gade la, mwen itilize yon bwòs. Bwòs sa w wè a, li fèt espesyalman pou moun k ap fè manje. Donk mwen itilize l epi aktyèlman la, nou ap sizonnen pwason an. Donk, n ap marine pwason an, byen antandi. Donk, pwason an la, l ap pran bon jan epis, nòmalman, e m pa kache di nou timoun, pwason an e koupe dwèt. Epi tou, li bon jan, s on pwason, e fason l prepare a, li pa gen lwil ladan l, li pa gen okenn lòt, kòman m ta kapab di sa, ekstra grès ladan l, ki pa tèlman twò bon pou kò nou. Donk, se sa k fè, w ap wè nan kòmansman an, m te di, n ap bezwen yon ti bè. Donk, m pral montre nou pli devan ki kote nou pral aplike bè a. Donk, nòmalman, pwason an, li fin pran tout ti, li fin sizonnen la a aktyèlman. Donk, nou kounye a la, nou pral prepare bwokoli a. Donk, pou prepare bwokoli a, li trè senp. Se pa. e se pa yon bagay ki konplike. Donk ou pran bwokoli, ou lave l, epi ou mete ti epis ladan l tou, epi ou bagay li, epi ou mete l. Donk sa ki enpòtan an, se ke lè w ap prepare l, anvan w mete l nan fou a, ou mete bwokoli yo kòm anba pwason an, pou l parèt kòm yon kabann pou pwason an. Kounye a, tout sòs ki sot nan pwason an, kòmsi l vin antre nan bwokoli an, ki vin bay bwokoli a yon bon ti gou. Ok? Donk, ou kapab wè jan nou fè sa la. Epi, lè fini, kisa w fè? Bè a, ou fonn li. Lè w fin fonn bè a, ou mete yon ti sèl ladan l, epi ou prije yon grenn sitwon ladan l. Epi lè w fini, ou brase tout ansanm, epi kounye a la, ou aplike l sou pwason an. Epi lè w fin aplike l sou pwason an, ou fin mete l sou pwason an, jan w ap wè nan videyo a la, epi ou pral mete l nan fou a. Si se nan fou w ap fè l, w ap mete fou a nan anviwon 425 degre Fahrenheit, epi w ap mete l pou yon dire pou 20 minit. Ok? Epi ou mete l nan fou a pandan 20 minit, epi poze. Donk, timoun, se koupe dwèt. Lè m ap di nou koupe dwèt, donk pwason an fini la pou premye 20 minit lan, kisa m fè? Mwen chanje l bò. Mwen vire l bò, epi m pral mete l nan fou a ankò pou yon lòt 20 minit. Ok? Donk, pandan m pral mete l nan fou a pou yon lòt 20 minit, ou menm ki vizite nou sou chanèl la pou la premye fwa, n ap ba w yon ti tan konsa pou kapab al abòne ansanm avèk nou. Pa bliye pataje videyo a ansanm avèk tout zanmi. Donk, nòmalman, 20 minit pase, men pwason an, timoun, se koupe dwèt. Lè m di nou se koupe dwèt la, se koupe dwèt. Donk, si w te renmen ti videyo sa, pa bliye pataje l ansanm avèk tout zanmi w, pataje, ba nou yon like epi kòmante. Mèsi, nou ap rewè w ankò yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn.